Fò l resevwa yo. Nèg sa gentan gon depans anplis l ap fè wi. Epoutan kòb sa t ap ret Pòdepè l byen bagay. Kounye a kiyès ki Pòdepè la nan radyo Pòdepè yo? Kiyès ou konnen? Hein? Aktyèlman la pandan m ap pale avè w la, m pa gen yon kontak grenn nèg Pòdepè m ka rele pou m mande kòman bouk la ye la aktyèlman la kòman w wè l non. Jamè. Plen dòt lòt jèn gason, jèn fanm ki kite peyi a. E konsa wi. Hein? Kote Fantom? Li pa kite baz Pilat, li pa al an Repiblik Dominikèn? E si l ale li pa ka ret konsa, kòb li gen nan men l nan l oblije fè yon bagay avè l, li pa Ayiti non. Èske w konprann? Pandan n ap pale la tou medam mesye, se pa de chèf gang ki va soti nan G9, nan baz Ti Lapli yo. Nou sonje yon videyo m te voye pou nou, kote nou te wè Ti Lapli nan yon machin avèk yon lòt nèg. Lòt nèg la, se Sendomeng l ap viv wi. Se Ti Lapli ki t al chèche l wi. Ap vire avè l, yo fè videyo ansanm wi. Hein? Kilè sa nan Euphoria Club la? 2 Ayisyen medam mesye, yo ap goumen pou fanm anndan Euphoria Club la, anndan Repiblik Dominikèn. Aprè sa yo, sa yo fè ankò, yo tout retire yon seri de pil mas kòb ameriken. Yo di w wè w ka gen fanm sa, kot kòb ou gen nan men w? Lòt la rete l di talè l chire 5, m ka chire 500 nan sa a wi, ou kapab ou menm. 500 dola ameriken wi. On vye Ayisyen wi, ki kite Ayiti pou mizè, pou pwoblèm wi. Rive an Repiblik Dominikèn, y ap batay pou fanm anndan Euphoria Club la, soti yo sot deyò, y ap joure prèske met men, epi lòt la ap di lòt la, èske l wè l ka gen fanm sa a? Men, retire 500 dola l, li ka chire 500 sa a. Èske ou menm ou kapab? Kote w jwenn kòb l ap jwe lòt la kokorat? La an Repiblik Dominikèn. Kisa nou wè Ayisyen an ye la? Jèn gason, jèn fanm ki an Repiblik Dominikèn yo, gon jan ou ka fè blan gade w. Menm isit la, gen de jan w abiye yo sou machin ou, polisye pa menm okipe w non menm si vit ou nwa. Mwen tout la sent jounen vit mwen nwa, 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 nwa. Yo pa vle vit nwa isit. Men pou de rezon sekiritè, m oblije nwè, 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 nwè. Hein? Gen jan m desann ti vit mwen. Gen yon jan polisye a gentan wè m, li t ap kraze kò l. Depi l gentan wè m sou volan yon jan, li pa menm gade ankò. Li kite m ale, ay li gentan konn nèg sa a pa ka vagabon. Men gen nèg l ap wè de fason otomatik l ap vayi sou li. Li pa benyen konnen l ap fè pòz li fè yon tchèkòp kanmenm, se sou blòf. Èske w konprann? E menm jan an Repiblik Dominikèn. Se yon nèg ou gen antre soti lakay ou pran ti machin ou antre. Èske bagay imigrasyon w ap wè? Gen de jan yon nèg an Repiblik Dominikèn, bon nèg tankou m rive Sendomeng, m mèt mache san paspò. P ap janm genyen kesyon imigrasyon ap vin kanpe m nan lari. Nou menm Ayisyen, fò nou mache pwòp. Dominiken yo, yo gen bèl menm si rad la fake, yo pwòp. Fò n toujou fon jan pou n pwòp lè n ap mache an Repiblik Dominikèn. Nou len di lòt sa, nou len di lòt mache pwòp. Dominiken gat moun sou aparans. Hein? Pran egzanp, pran 3000 pèso, 4000 pèso, pran 50 000 pèso, lage nan men Dominiken. Pran 200 dola ameriken pou wè si l p ap vayi sou 200 dola ameriken, menm si l ta pi piti. Dominiken pa gen, pa konn kòb. Se yon pèp pleziyis li ye. Antèman yo pa sou kont yo, yo pa konn pou yo fè rezèv met la. Ou gen dwa wè yon nèg a bèl kò l li an Repiblik Dominikèn l ap travay nan bank, se 10 000 pèso l touche. Men l gentan konnen sistèm nan la pou li. Ayisyen kanpe figi nou, nou pa bezwen yon seri de bagay, kanpe vizaj nou. M konnen nou sousou, nou gen tanperaman sousou a, m konnen l. M konnen nou gen tanperaman tripotay la. M konnen nou gen tanperaman len rayi lòt la. Men bat pou n solidè. Mwen m pa janm lage ansyen zanmi m. Jamè. Ou mèt tande yo di w veye zanmi, veye, veye, veye. Mwen ansyen patnè m yo m pa janm lage. Sa pa ka fèt. Jamè. Mwen m se yon nèg ki sensè mwen menm. Gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Eklatman sosyal la ap fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. M se yon nèg m pa janm bay manti pou blag. Tankou pou m leve yon kote la, ou wè, yon sèl jan m ka ba w manti, si se mansonj lan k ap fè m soti nan pòt sa la pou m sove. Si se mansonj lan k ap fè ke vi m sove, oubyen m gon lavi miyò, m ap aranje m pou m itilize mansonj lan, jan otè la te di, mansonj lan se yon bèl vèti li ye a lè l fè byen. Hein? Konsa. Tankou jan peyi Ayiti kraze a la a, Pa gen gaz, pa gen anyen, moun pa wè anyen, moun pa wè anyen. Monte, w ap rive anbasad amerikèn, w ap ba l pawòl. Li mande w si w marye, konbyen pitit ou genyen, ou di wi, m gen 5 pitit, e m marye, tout enterè m nan peyi a nèt. Epoutan w pa gen anyen. Sa a, se yon bon manti l ye. Ou aranje w sou li pou w al respire yon souf lòt bò. E lè w rive lòt bò, ou gen dwa plis itil ke si w te nan peyi a. Non sèlman w ap ede sa k rete, men an menm tan tou, ou gen dwa menm alatèt don mouvman ki itil lasosyete, ki itil tout peyi a. Enhen. Ou rive kot blan, li di w, èske w ap travay? Ou di, wi, m ap travay. Ki bò w ap travay? Nan tèl enstitisyon. Non, e pa otan e manti. Ou byen pase sou li la a, paske w pase pou yon bagay ki enpòtan pou al sove moun ki dèyè k pa kapab yo. Men kote mansonj lan se yon bèl vèti. Men pa janm bay moun, pa janm bay manti pou blag. Mwen m pa janm fè l. Ou wè mwen k ap fè BBJ avè nou la, la e, e emisyon avè n la. Si m se yon nèg ki te gen twou nan manch, m te imilye deja. Nèg t ap, nèg, non sèlman nèg yo mennen ankèt anpil, men m gen moun tou ki kont mwen depi lontan yo t ap imilye m la. Nèt. Èske w konprann? Mwen m se yon nèg lè m te Ayiti, m pase yon pakèt, m pase yon pakèt fanm. Sa vle di, mennaj lè m pale de fanm nan. E pa kòmsi m te m te plase a pyès fanm nan kay non. Men m te gen anpil ti mennaj, vire tounen, chèlbè, bagay. Èske w konprann? Lè m gen viza m ap pati, mennaj mwen e Boston l te ye wi. Li fache paske e pa Etazini m prale, m pral Kanada, sa vle di lòt fanm ap pran m, m ap rete. E fanm sa l gen 2 kanè nan menm. Kanè ayisyen k chaje kòb, epi l gen yon lòt kanè ameriken k chaje kòb ankò. John Colem Morvan gen dwa sou tout kanè yo. Nèg 40 mil dola US ou ti jèn 2014, 200 mil dola ayisyen ou ti jèn, yon fanm lage tout nan men w. Epi w jwenn viza 4 an, w ap kite peyi a nèt pou w al Kanada. Kanè m nan men m, m gen aksè a Sogebank. Epi machin ni, malgre m te gen machin pa m, men l gen machin pa l tou nan men m. Sa w t ap fè? Gen nèg, gen nèg k ap vann machin nan epi k ap pati a tout kòb fi a wi. E fi a jis Boston. E l, manman l pa gen dwa sou kanè pèsòn, frè l pa gen, mwen m gen dwa, m ka pran sa m vle. Ale di m te ka menm pran 10 000 US wi. M leve yon jou samdi, m ap pati an mèkredi, paske vòl se mèkredi vè dimanch, m pati an mèkredi, an samdi, m leve, m pot 2 kanè yo Nazon, kay manman l, remèt, epi m pote machin nan remèt. Kanè yo pa manke yon goud e m pa al sou yo. Plake remèt paske moun yo pa t gen, manman l pa gen dwa sou li, lòt frè l la pa gen dwa sou li. E lakay mwen tout bagay mwen ye. M te ka pran sa m vle. M pote remèt. E bon zanmi m fi sa ye. Bon patnè m. Li marye, l gen pitit li Boston. Li toujou baz mwen wi. Èske w konprann? Èske si m t ale m te pran menm 1000 dola nan kòb sa a, sou baz ke m pral nan yon lòt peyi, m razè m pral m pral nèt oubyen e mennaj mwen m pral m pral nèt? Hein? Kounye a m vin gen madanm, m vin gen pitit. Lè m ap pale la, w t ap wè l ret dèyè a. E gwo fanatik cho sa l ye. Li t ap ret dèyè a. Li di, Oh, m t ap jwenn avè w si w te pran, si w te pran lajan sa a vre. Lè m wè moun ap pale de ou, m di yo poko konn moun sa y ap pale a. Se sa l toujou di m wi. Li t ap, li ta pral lave m sou rezo sosyo yo. E kot l ap travay, li ta pral di moun yo, bon, ki vòlè sa k ap pale la, men ni, e mennaj mwen l te ye, men tèl bagay, men tèl, men si w panse m manti, men referans moun bò lakay li, men, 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 mande si yo pa konnen m. Ebyen kote, kote m t ap ka vin pale sou nou la a? E sa l t ap di yo, se t ap laverite. M t ap imilye. Men John Colem Morvan, lè w se pitit Bondye, gen bagay li pa janm janm fè w menm panse avè yo. E klè wi. Gen de bagay li pa janm fè w panse avè yo, menm pou segonn. On nèg k ap pati, gen vòlè Ayiti, jèn ti bray k ap pati la, l konnen l pati nèt. Li kase kou fi a, ni kanè, l ap pran kenpòt 20 000 dola pou l fè yon jan pou l met sou kanè pa l, pou l fè yon jan pou l revoye yo isit. Apre sa l sove wi. Eske chèf se lè ou senbolize koripsyon? Eske chèf se lè. Pandan nèg yo ap gat cho oubyen yap tande konsa epi yap desa. Toujou met nan tèt mwen Morvan nan pa John Colem. E John Colem nan k pam, Morvan nan pa pou mwen. Li se pou direktè Morvan, li pou se Johnel Armstrong, li pou se pastè Robenson, li pou sista Biwini, li pou sista Nadège, li pou se pou Guitenberg, li pou Max Ades. M toujou konnen papa m li ye, l pou Blesly, l pou Bedona. M toujou konnen pou frè m sè m yo l ye, m pa gen dwa sal imaj nèg yo. Klè! Ay m gentan met nan tèt mwen nèg yo tou yo pa pral sal imaj John Colem Morvan, yo pa pral sal imaj Morvan an. Fò kite l dòmi la. On kouzen ka fè tenten. yon lòt baryè avè nèg. Ou wè frè sè m, m klè sou sa. J Entènasyonal. Nèg p ap janm ka vini pou vin di m nèg sa yo nan bagay wrong, nan touye moun, nan fè vyòl, nan asasina. Non, jamè. M klè nan sa. M pa konn pou kouzen, pou kouzin, parèy mwen, m pa diskite pou moun sa. Jiskaprezan. Medam, mesye, e chèf gang G9 la akize Assad Volcy kòm nèg ki te konn vann li zam Galil. M al chèche verasite sa chèf gang G9 la di a, m wè se sou blòf li ye. Se vann l ap vann yon imaj pou yo ka pran kòmsi se yon moun serye. E nou plizyè fwa m di nou, nou wè m pa janm choute sou Assad Volcy poutèt yon bagay m te wè ki te pase devan m nan ri nan anfas Club 19 la an 2013 kòmsa ou 2012, m bliye nan 2 dat sa yo m te Ayiti. Misye sou machin ni, nèg phtk yo, Michel Martelly yo tap, misye tap frape avè yo, nèg yo mete yon alèt dwòg sou machin nan, fè lapolis, lè m gade m, m te nan Club 19 la, se Club 19 la, mèt Club 19 la te bon patnè m, depi machin mwen ap lave bò Enperyal, m antre nan Club 19, m al enjoy mwen, pale a ti medam yo, manje ti fritay mwen. Epi, lè m gade m wè yon pakèt nèg ka ankagoule, dcpj debake blop blop. Manti, se presyon yo vin bay Assad Volcy. Yo vin bay Assad Volcy poutèt misye te kont Michel Martelly. Yo fè yon jan epi Claudy Gassant vin parèt, epi mwen menm m te la tou, plizyè lòt nèg gentan tout nan wonn nan, nèg gen moun ki te nan otèl la k soti, ki vin deyò a vin gade, tout se gade y ap gade si yo ka blo misye pou l ka vin alye avèk nèg phtk yo. Epòk sa, se yon nèg te ba ou te gen dwa di Assad Volcy nan dwòg, epoutan e manti. Chèf gang G9 la di Assad Volcy vann ni 9, 9 bagay. Poutèt yon sèl rezon. Gazèt Ayiti a se pou Assad Volcy l ye. La Gazette Haïti, ki se yon jounal an li, yon jounal nan peyi Dayiti. E depi lè misye fè masak Lasalin nan, li patisipe nan masak Lasalin nan, Assad Volcy toujou rele misye chèf gang G9, Babekyou oubyen li di chèf gang G9 la, oubyen gang akize nan masak la ki se Babekyou. Men kòman, men, plizoumwen se sèl jounal tou nan peyi a, avèk Le Nouvelliste, plizoumwen ki arive trete Babekyou de chèf gang. Men sa Babekyou gentan al fè konferans de près, le fè ke chak sa l fè, La Gazette Haïti ekri yon atik nan dèyè l, bloup, epi yo lage chèf gang nan nan dèyè l, sa vin fè l gentan enève, epi dikou, bow!